Ka di nou sèlman, bay kowona sa a, mwen menm m gon yon zanmi m, se pa nan travay la li ye non mezanmi, nou pa benyen kè nou pa benyen. M gon yon zanmi m ki te teste pozitif, enben, li fè yon semèn l al lakay li, l kouche, ou konprann, l ap pran jenjanm sèlman, apre 14 jou li tounen bak, teste negatif. Sa vle di, ou menm ki ta wè w teste pozitif, yon sèl remèd k ap bon pou w la, yon sèl bagay k ap pi bon zanmi w se jenjanm. Dayè nou ka wè l tou, m pa konn si nou fè eksperyans a jenjanm, e pou moun ki kòmanse antre nan laj yo sitou, jenjanm se bagay ki chofe sistèm ou. Jenjanm se bagay ki mete anndan w cho. Èske w konprann? Jenjanm lè w bouyi l ou manje ma a, w a di se w a di se yon anpisilin ou te gen nan san w. Li fè li fè li fè tout san yo fluid, li fè tout, ou konprann? Li fè tout likid ki nan kò w mache pi rapid. Eseye fè eksperyans lan, bouyi l, met yon ti sik ladan l. Manje ma a. W a ban m nouvèl. Ou te ka gen lafyèv ou wè w fin manje yon bò jenjanm oubyen yon ti jenjanm. Yon ti moso jenjanm, ou pa santi l ankò le poukwa paske li gon sibstans ladann, ou konprann, li gon sibstans ladann ki ede sistèm ou. E ou menm tou ta santi w gen difikilte tou pou pipi, ou ka bouyi jenjanm ou manje ma a. W ap, ou konprann? W ap pipi alèz, m pa konn, m pa konn kote, kote jwenn sibstans la men mwen menm mwen fè eksperyans lan. Like, jenjanm vrèman bon nan moman an la. W ap bezwen anpil jenjanm. Ou konprann? Ou bezwen anpil jenjanm pou kenbe kò a la paske varyasyon tanperati a tou se bagay ki ka ba w grip. Sometimes ou wè yon moun gen grip oubyen moun nan gen yon ti lafyèv. Se pa se pa kowona l genyen non, se just ou konprann varyasyon tanperati a paske weather a menm jan a moun k ap viv ladan l, weather a bipolar. Semèn pase la n fè 2 jou 75 75. On maten m ap leve m al travay li gentan 40. Konprann lojik lan wi. Sa vle di se la a m vin konprann ke poukisa w ap gade yon seri de moun bipolar konsa. Se weather a, se tanperati a. Ou pa janm reyalize bò isit la lè w pa janm vrèman konn yon Ayisyen vrèman. Ou pa janm fin byen a yon Ayisyen vrèman. Le poukwa? Paske Ayisyen an toujou gon dènye grenn kou anba men l. Li mèt fè 5, 10 an l byen avè w, 3, 4 an l byen avè w, li toujou gon dènye, men se menm jan weather a ye. Pa etone w wè w nan summer, nan 4 è dlaprèmidi l fout w fredi w bliye vini ak kot ou e lè w pral pran bwòch lan. Konprann lojik lan? Menm jan tou pa etone w nan winter epi w wè w pran yon chalè la poup, ou wè w pa ka kite kot la sou. Enben, se konsa weather a ye, se konsa tanperati bò isit ye. Ou konprann sa vin rann ke li enfliyanse sou moun yo. Ou konprann? E sa fè w ap wè ou te gen dwa pa gen anyen a yon moun la, ou te gen dwa, ou konprann? Ou te gen dwa konnen ou pa gen pwoblèm a yon moun epi all of a sudden, epi moun nan kanpe l ba w dan di kareman. Oubyen moun nan kanpe l kenbe karaktè l avè w. Mwen menm vin pa reyalize se weather a k bay li. Ou konprann? Lèzanfan men mwen, men orijinal la, men Pè Jojo. M nan wout, m pral nan vye penitans mwen. Wi, m nan wout, m pral nan vye penitans mwen, m pral chèche degouden m. Paske la, m pa vle moun pran m pou stipid. Ou konprann? Ooh Jezi oo, men m pa wè mas mwen non, banm mete l anba, anba machwè mwen, paske m tande 300 dola li ye. M pa konn si nou fè nouvèl la. E 300 dola wi, lè polis la pa wè yon mas nan figi w. L ap koupe yon tikè pou 300 dola. Dezyèm nan, li koupe yon lòt tikè ankò, jiskaske yo pran lisans lan nan men w. Ou konprann? Men nan kisa kowona mete nou la a. Sa vle di ou tou ou tou oblije gen yon mas de rezèv nan machin nan pou lè w monte li. Ou konprann? Ou mete l nan kabare machwè w. E m pa konn si nou fè eksperyans sa, mas nan figi nou, lè w fè yon jounen, ou kenbe mas sa nan figi w. Paske fò m di nou sa, lè w fè yon jounen ou kenbe mas la nan figi w 24, bon m pa ka di 24/7 paske fò w retire l lè pou w al dòmi. Lè w fè yon jounen ou bon fè yon 8 èdtan a yon mas nan figi w pandan w al travay, ou riske malad lè w rive lakay ou. Paske pa bliye pandan mas la nan figi w la ou pa respire byen non. M pa konn si anpil moun fè eksperyans sa. Ou pa respire byen vrèman. Ou konprann? Nen an pa degaje vrèman. Ou konprann? Poumon yo pa respire jan l ta sipoze respire a. Then ou fè 8 èdtan ladan l, sa fè Tanzantan, si w ta ka gen ti chans, ou chita nan machin oubyen ou pran yon brek, se retire mask sa nan figi w pou w ka respire nòmalman, pou w ka libere poumon ou. Paske poumon an ki sa l gen? Se lè ki fè poumon an mache. Otomatikman gen difikilte pou lè antre. W ap vin kreye yon lòt pwoblèm la. Epi se nan bagay sa a, ou konprann, dosye mask la mete tout moun. M konnen anpil nan nou ap fè move eksperyans a mask yo tou. Pè Jojo, m pa renmen lè m kite mask sa nan figi m tout jounen, li ban m yon sant. Wi, a e dyòl ou k santi. Wi. Sa a se bouch ou ki gen sant poupou a. Reziye w, reziye w. Mwen menm tou l ban m ti sant chawony lan. Wi, bagay mask sa a fò. Ou konprann? Kenbe mask sa nan figi w pou w ap pran pwòp sant dyòl ou l fucked up. Ou konprann? Sa vle di e pa mask sa ki gen pwoblèm, but se nan ou pwoblèm nan ye. Èske w konprann? Bouche non, wi, e konsa l ye. Mask la ap koupe yon ti sant poupou. Se la m vle montre w mwen menm avè w nou pa anyen. Ou konprann? Tout enteresan, tout bullshit, tout bullshit. Gen moun ki p ap pale l. Gen moun ki p ap di li, paske, ou konprann, pa gen moun ki espesyal, nou tout se toujou menm rezilta, ou konprann? Nou sèlman gon jan n fè bagay yo ki diferan. Ou konprann? E jounen a mask sa nan figi w la, menm ou menm ankò pran sant mask sa, wi, w ap pran ti sant chawony ladann, paske dyòl ou bave, etensèl bave sitou pou moun k ap manje manje cho yo. Ou konprann? Se la m vin konprann ke m t ap li yon ribrik kote ke otè a te ekri ke bouch chyen, mwen menm mwen te panse ant bouch chyen a bouch moun, bouch moun pi pwòp ke bouch chyen. Ou wè lè w p ap li, se sa m te konprann. Eskize konpreyansyon mwen. M te panse ke bouch bèt a bouch moun, bon, basically m te toujou di l nan live mwen te konn fè presedan yo oubyen oparavan yo, m te toujou di nou pa konpare moun ak bèt. Paske, ou menm an kalite de moun, gon kote ou rive ou gen dwa bloke nan filozofi w la, bèt la al pi lwen pase w. M toujou di l. But m tonbe nan pwòp konklizyon m ankò. Nan ki sans? M t ap li yon ribrik kote ke yo fè konnen ke antre bouch chyen e bouch moun, bouch chyen pi pwòp ke bouch moun. M mande men, nou menm n ap leve chak maten n ap bwose bouch nou, kòman bouch chyen fè pi pwòp ke bouch moun nan? Men lè m fin li ribrik la, m fin li pasaj la, m fin bay otè a yon kantite kredi nesesè. Paske 1, m vin konprann 2 fenomèn. Ok. Kòman m eksplike sa? Nou menm lè n ap dòmi, mikis yo rete nan bouch nou. Bave yo still rete nan bouch nou. Pandansetan, chyen an lè l ap dòmi, bave yo soti nan tou nen l. Sa vin rann ke pa etone w ou wè chyen an, malgre l pa janm pase yon bwòs a dan nan dyòl li, e se la m di w bèt la nan filozofi pa l la l al kite w, dan chyen toujou blan. Ou menm malgre chak jou ou leve, malgre chak jou nou leve, nou bwose dan nou, malgre sa gon limit, chyen pa nan fè zonyon. Yo fè zonyon byen pwòp. Ou pa konn gad chyen bò lakay ou? Anvan yo plimen yo souse anvan. Pa fè kaka konsa. M pa konn si se chyen bò isit ki pa fè zonyon. Chyen nan peyi m fè konn zonyon paske fò yo pran sant. Fò yo niche. Apre pou yo foure. E konsa yo fè l. Like. Bave ki nan bouch yo a yo menm li sòti nan tou nen yo lè y ap dòmi. Li pa sòti nan bouch yo. Konprann lojik lan wi. Sa vle di men kote bave pa yo a sòti, nou menm bave pa nou still rete nan bouch nou. Sa vin rann ke apre yon sèten tan nou pa pale, manje yo ki an vwa de dekonpozisyon k anndan lestomak nou an, chalè a monte, vapè a monte, epi sant lan degaje nan bouch nou. Konprann lojik lan. Paske manje yo otomatikman yo prive de oksijèn. Bon, san m ta di w manje a menm lè l ta gen oksijèn ladan l, kou l rive nan moman pou l gate a, pou l an vwa de dekonpozisyon, pou l gate, l ap gate no matter what. Sa vin rann ke chalè ap monte nan lestomak nou, nan gòj nou, bave yo rete nan pwòp gòj nou, sa fè lematen, se youn nan pi move sansasyon pou ap bo lematen, paske bouch ou gen anpil bakteri. Ou konprann, bakteri yo ret nan bouch ou, e sa fè li rekòmande pou bwose dan w. Se la bèt yo bon sou nou. Se la m toujou di nou pa janm fè diferans moun ak bèt, paske bèt la gon filozofi li anplwaye, li al pi lwen pase yon kalite de moun. Paske ou menm ki se moun, sometime ou brize règ yo, san w pa rann kont. N ap pran plizyè egzanp. Nou vle m pran plizyè egzanp? Sometime ou menm an kalite de moun ou brize règ yo, men bèt la, li respekte règ yo. Egzanp byen senp. Egzanp byen senp pou m refresh mind nou. Yon chyen pa janm pipi kote yon lòt chyen fin pipi. Se sa k fè l pran leswen, li snife kote l pral pipi a, paske li twouve ke pipi l trè presye, li pa vle pipi. Pou li menm, gen enpresyon se yon peche li ye, si l pipi kote yon lòt chyen fin pipi. Sa se filozofi pa chyen. E se sa fè w pap janm wè yon kawotchou machin, yon chyen pipi ladann pou yon lòt chyen. Non, lè sant lan sòti, w ap wè yon lòt chyen pipi ladann. Men chyen an pa janm pipi sou menm pipi a yon lòt chyen. Pandansetan, mwen avè w nou kanpe nan ti kwen Michala, Jewòm pipi, Elifèt pipi, Jonas pipi, tout moun pipi. Yes or no? Hein? M pral ankò, menm egzanp pou chyen. Chyen pa janm bliye moun. Sèl si l vin granmoun li mouri l ap bliye. Chyen pa janm bliye moun. Ou wè otomatikman l te fin abitye avè w, ou mèt fè 4, 5 an ou pa vin nan kay la ankò, ou pa vin nan area kote l ye a, otomatikman l wè w, l ap sonje ke l ap sekwe ke l pou l di w, yeah, I know you. Menm lè w bliye l ou menm. Pandansetan nou menm, si nou fè yon Alzheimer la, poup, nou bliye tout bagay. Nou pèdi idantite nou, nou bliye kiyès nou ye. Bon, sa m ta e pa menm Alzheimer non k fè nou bliye kiyès nou ye. Le stress de la vie moderne konn rann ke nou bliye moun. Konprann wi? Ey l ap fò, l ap difisil, gen anpil moun anba live la la, de moun ki te konn fè yo byen epòk lontan. De moun ki te konn fè yo byen, ba yo manje, ba yo bwè, soutni yo nan pwojè yo. W ap wè, lòm nan ka rive devan l la, l pa wè kiyès. Sitou a bagay fenomèn n ap chikota a. Ou te konn moun nan Ayiti, ou te konnen l nwa, ou vin la ou jwenn yon diva. Ou konprann? Moun nan blan. E sa fè tou anpil nan nou la peche nou pa padone, Letènèl pa vle delivre nou paske lè n te Ayiti n te nwa, epi n vin la nou gon chiko k monte sou nou, zanj yo bliye nou. Ou konprann? Sa m ta nou konn panse dyab la k ap pèsekite w, e pa dyab k ap pèsekite w, e ou menm ankò k kreye pwòp pwoblèm ou. Ou konprann? Epi, ou konprann? Sa vle di sa se filozofi bèt la. Nou pral nan lòt bèt. Ou vle n al nan lòt bèt? Nou pral nan lòt bèt. Pijon. Pou egzanp byen senp, pijon. Ou te mèt wè gen 50 pijon nan kalòj. Alo klas. Mete love fè ekran wouj. Ou te mèt wè gen 50 pijon nan kalòj. Ann di ta gen 25 mal, 25 femèl. Ou mèt mare je pijon sa yo, y ap konn sant fanm yo. Hello klas. Te mèt te gen 50 pijon nan kalòj, gen 25 mal, gen 25 femèl. Ou mèt mare je pijon an, tout ap konn sant fanm yo. E le jou youn ta twonpe lòt, fanm nan ap mouri. Se pa menm twonpe non. Le jou youn ta eseye janti oubyen koutwa, oubyen file yon lòt, oubyen eseye d'être gentil a yon lòt. Se sa fè pijon se sèl bèt ki mouri. Sometimes Ayisyen an konn wè pijon yo ap mouri, yo di ah, sa se yon move zè oubyen moun ki voye non. Jalouzi k ap fèt nan kalòj la. Konprann wi. Mari pijon an tonbe l mouri, lè pijon an gade l wè tout pijon yo gon nèg bò kote yo, sèl li menm ki pa gen nèg. Li leve l fè kòlè l mouri. Pijon pa ka fè kòlè. Pandansetan nou menm nou la a nou fè kòlè. Nou la a, cha pran mari cha a, bon la, bon la, bon sa. Bon isit la la se gagòt nèt pase. Konprann? Makomè a nan maryaj nan, wi, se makomè marenn maryaj lòt la la a. Kou chalè bouzen l monte la, l bliye si e te bon konpè maryaj e gade w gade w wè. Len monte lòt, lè, ou konprann, marinad k ap fèt. Ou konprann? But pijon pa gen l, men kote bèt la nan filozofi l li bon sou ou. Èske w konprann? Sa vle di, pa janm fè diferans moun a bèt, paske kote ou menm ou bloke nan filozofi w la, bèt la la l pi lwen. Èske w konprann? Ki lòt bèt ankò m te konn ap gade filozofi yo? Ki lòt ankò? Chat. Chat pa janm p ap poupou pou l pa sere poupou l. Si w wè yon chat poupou kote ke l pa ka sere poupou l, se paske l nan mozayik. Men depi l gen abilite l nan tè, l ap twalèt, l ap voye tè sou poupou l. Konprann lojik lan wi. Gen de chat nou leve yo, nou leve yo nan mozayik. Se nòmal yo pa gen lòt kote pou yo poupou, yo just poupou atè a. Men chat se pa modèl moun ki konn renmen moun wè poupou l. E sa fè w wè chat ki gen abilite a l al watè nan raje. Li watè lwen, li voye tè sou poupou l. Because se filozofi pa l. Pandansetan mwen avè w an kalite de lòm, n ap watè nan sachè, voye sou do kay lòt, sachè l ap, wi, wi. Solèy ap chire sachè a, lapli ap tonbe, epi lè lapli tonbe, menm anba dal sa a, n al foure bokit, nou pran bo. Èske w konprann? Sa vle di se tout bagay sa yo. Diferans moun a bèt pa fè l paske kote w bloke nan filozofi w bèt la, li pa bloke la. Senj, se sèl animal ki gen plis ou, senj avèk chyen, se modèl animal ki gen prèske menm sèvo avèk lòm. Ou konprann? Sa vle di se tout bagay sa yo lèzanfan. M panse nou dwe konnen. Ki fè w wè lè moun ap di w, a entèl sanble a yon bèt. Non, bèt la nan filozofi pa l la, sometimes li konn pi pwòp pase w. Pase bèt la gon seri de bagay se nou menm an kalite de lòm ki envante li, ki nan pran pòz eklere nou. Ou konprann? Ann bon egzanp byen senp. Wi, avèk bèt yo tou, dèfwa tou li difisil, anpil pa fè sèks menm jan a lòm. Gen bèt tou fò w fen anpil oubyen fò w al nan dokimantè pou konn kòman l fè sèks. Konbyen nan nou la k konn kòman sirik koupe? Nou pa konn bagay konsa. Ok, ann al pi lwen. Konbyen nan nou la ki konn kòman pwason fè sèks? Nou pa konnen. Kòman pwason fè sèks? Pwason fin koze avèk femèl la, mal pwason koze a femèl la, depi femèl la aksepte, renmen an fèt. Èske w konprann? Epi mal la di men m ap kouri, kouri dèyè m cheri. Epi w wè mal la ap kouri tou dwat nan dlo a, nan sous la oubyen nan ruisseau a, whatever. Epi femèl la ap kouri dèyè l. Epi tout jès li fè pandan l ap kouri a, femèl la fè l tou. Sa vle di nou an akò. Epi se konsa ki pral rann ke mal la ejakile. Epi femèl la k ap swiv jès mal la ap ouvri bouch li, l ap vale spèm yo. Epi l ap ouvri bouch li, l ap vale spèm yo. Epi men kòman pwason fè sèks. Bon, gen de bagay se tan pou pèdi, ou konprann, pou al fè ti gade yo. Paske yo vrèman enteresan. Ou konprann? Yo vrèman enteresan sometime lè w ap gade yo. Paske mwen menm mwen renmen gade bagay sa yo. Se moun k ap chita la, m ap gad kot ti dokimantè, mwen renmen gade pou m gon ide de kòman tèl bagay. Paske m toujou ap mande tèt mwen. Sometime m konn ap mande tèt mwen, men kòman labalèn fè sèks? Èske de gwo mamouth sa yo, youn konn monte sou lòt? Ou konprann? De bagay imajinè, de, ou konprann? Des idées folles et bizarres. Èske w konprann? Sa k gen la? Sa m renmen a nèg sa, li mèt fè live chak segond. Tonnè boule m, li gen sijè pou chak ah. Mèsi anpil, banm mete yon like. Paulny. Paulny, m te fè preparatwa 2 anba, m te fè brevè anba. Ou konprann? M te fè brevè anba, m pa oblije, m pa oblije, m gen dwa chwazi. Sa vle di gen de moun ki kòmanse se maledve m maledve lè w wè sometime m vin joure. Lè w wè sometime m di moun de mo a kras sou rezo a, se di m di w stop, leave me alone. E pa maledve m maledve. Konprann lojik lan. M pa oblije, w ap wè fòs mwen, m pa oblije monte la vin joure yon moun pou m fè views. Non. M joure w se si m vle. E lè m joure, ekspresyon jouman m vle di stop. I don't want this back and forth. Se sa m di, men anpil Ayisyen pa konprann sa. Anpil Ayisyen pa ka fè diferans ant ce qu'on appelle paix et respect. Like, Ayisyen an, otomatikman li wè w, ou respekte l, li panse se pè w pè l. E l ap pran avantaj de sa. Ou konprann? E se pi youn nan pi gwo pwoblèm. Tout Ayisyen toujou konprann ke yo ka entimide moun, fè moun pè. Ou m ap fè w konn kiyès ki rele. Non. Ou konprann? M just pa chwazi paske sometime gen de pozisyon ou oblije just fè silans. Ou konprann? Maggie Blanchard. Ou konprann? Se sa Ayisyen an pa konprann. Se sa fè Ayisyen an, sèl fason pou jwenn respè la men l, se derespekte l. Ou konn gen anpil moun sou rezo a la k pa t ap ban m moso respè si m pa t derespekte l. E se menm jan e menm teyorèm sa a Amerika genyen wi. Ou wè pou Amerika fè lòt peyi respekte l, li kòmanse satiyèt yo, l kraze yo. Kou wè l kraze de sa yo, ou menm ki la a, w ap pran men w, ou pa vle yo kraze w. E se konsa. Èske w konprann? Sa vle di konsa Ayisyen ye menm li menm. Li tou konprann otomatikman ou respekte l. A misye e pè l pè m, l ap pran avantaj de sa. Non. Ou pa ka, nou pa fèt pou n pè moun. Nou pa konn pè moun. Ou konprann? Nou just pa chwazi. Paske valè fwa gen de moun sou rezo a la ki di de choz ki pa temwanye grandè m. Gen de moun ki rele m ki di m, a Pè Jojo men entèl di de choz de ou wi ki pa temwanye grandè w. M just di yo entèl, oh ok, don't worry about it. M just pa okipe, but. Se pa paske m pè. Paske la, moun pa ka entimide w. It's a free country. But on sèl bagay mwen ka di nou, ou konprann? Ou konprann, on sèl bagay m ka di nou. M pral di yon bagay la, m li yon bagay sou paj mwen, m pèdi fil panse m. Yon sèl bagay m ka di nou, so be very careful with Haitian people. Because Ayisyen, jan w wè non, wè, jan w wè non an endike, wè, wè, m ap fè live mwen, w pa envite sa l vin met ti tonton fache anba l. Èske w konprann? E le pli souvan w ap wè gendwa se yon moun k ap viv Ayiti, maybe se yon moun tou ki pa happy, paske m panse otomatikman w pa renmen yon moun, plas ou pa la pou vin gad live li. Men non, yo pa itilize filozofi sa. Li di yo pa renmen w, yo vin gad live ou. Epi you know what's funny about them? They so hypocrite. Ah, m pa janm tande live mesye sa. Men yè swa, m tande l di. Men, si w pa tande live li, kòman w fè tande l di? Èske w konprann? Epi w wè touswit aprè, m pral gad live la, epi w wè ti tonton fache sa, m ap just bloke l, lè sa l ap bezwen lòt fo paj. Kounye a otomatikman li wè m live, l ap mete ti tonton fache, yo p ap monte ankò, yo p ap pop up. Epi lapè. Ou konprann? Se konsa w deal avè yo. Li poko menm 8 è menm. Sa vle di w ap wè le pli souvan si w al gad lavi moun sa a, si w al gad lavi moun sa a k ap vin met ti tonton fache anba live ou a, w ap wè se yon moun ki fristre. W ap wè le pli souvan se yon moun le stress de la vie moderne ap ba l pwoblèm. And then li pa wè sou kiyès pou l degaje, sou yon lòt moun ki happy. Dayè Ayisyen an, mwen di nou sa, ou pa oblije gen pwoblèm avè l non pou l anvi ba w pwoblèm. Ayisyen an, ou pa bezwen gen pwoblèm avè l non pou l bezwen batay avè w, pou l bezwen touye w. Otomatikman ou happy, happiness ou deranje Ayisyen. E se sa k fè w ap wè 10% oubyen 20% moun ki pa vle wè m sou Facebook yo, ce sont des ex. Des ex ki kache dèyè fo paj, ki vin eksprime fristrasyon l. Paske berejèn sa yon epòk li te anba rad yo, yo pa ta janm renmen berejèn sa pwospere, epi yo wè berejèn sa ap afiche des pwogrè sou rezo a, sa deranje yo. Èske w konprann? M pral fè sa talè, bon, se bagay m gen pasyans. Se de bagay m fè pi byen wi. Otomatikman m gon pwomosyon, ou pa renouvle avè m, mwen chita m pran san m, m delete flyers ou a, m delete videyo la. M fini. M fè sa yo byen, m gen pasyans pou m delete. Sa, si se pou sa m bon anpil ladan, m gen pasyans. Ou konprann? Paske pa gen pi bèl sansasyon lè moun nan echwe pou l ta renmen echwe avè w. Pou n fè team echwe. Men w wè otomatikman ou kòmanse ap fè siksè, siksè w ap deranje l. Sa vle di moun sa pou l eksprime anger sa, paske kòman ex la gade w lè l ap gade w, pa gen moun ki veye paj ou plis ke ex ou non. E se sa k fè yo konn tout sa w fè wi. Si w rele yon ex Pè Jojo nan moman m ap pale avè w la la, ou mande l, tande non, ou pa wè motherfucker sa, a kaka sa? Si w al gad sou Facebook kounye a, l ka fè live paske chak maten l leve, otomatikman l pral travay, li toujou fè live ap ranse wi. Li toujou ap ranse wi. Ou konprann? Wi. Ou konprann? San ke yo pa konprann ke rans lan ban m kòb. Konprann lojik lan? Se lè w Ayiti w ap ranse ou pa jwenn kòb, ou jwenn views, ou jwenn de moun gade w. Se sa k fè anpil atis ayisyen fò nou be very careful. Paske kominote a ka fè w konprann ou se yon atis lè w gen 50 mil moun k ap gade w, men vin a yon pwojè. Yo pa gen 13 k ap sipòte w vrèman non. Ann gade Flav la ki soti mont li, ki soti pwòp fragrans li, pwòp bagay li. Ayisyen pa pral sipòte l. Ayisyen pral oblije, pral ta pito pi vit antre nan yon boutik al achte yon pafen Armani, achte yon pafen Gucci, al achte yon mont ki vo 400, 500 dola, men frè l la k vini avèk sa la, li p ap sipòte l, paske li estime ke depi se bagay ki sot lakay, se zafè lakay pa vann nou, depi se yon bagay ki sot lakay, nou pa ba l valè. Ou panse si Ayisyen t ap regle yon bagay serye, ti sandal fant zòtèy yo, ti sandal kwi yo, ti sandal Jezikri yo, m panse se yo yo ta sipoze pwomote nan videyo, men yo p ap fè l. Ti chemiz ble karabe la k gen ti pye kokoye la, bon, sa a se te Ayiti lontan. Ay, m pa kwè gen pye kokoye anba a, paske ti mesye yo fin boule tout. Ou konprann? Se sa yo nou ta sipoze pwomote wi nan videyo. Men Ayisyen p ap pwomote yo nan videyo, le poukwa? Paske sa yo ye a, yo pè l. Sa yo ye a, yo pa renmen l. Sa vin rann ke the fact that sa m ye a m pa renmen l, m oblije ap vann yon lòt bagay deyò. Ayiti se sèl peyi si w limen yon stasyon radyo w ap vire, ou tande plis mizik, plis foreign music. Lè m di foreign music, mizik ewopeyen. W ap wè le pli souvan ou ouvè radyo Ayiti, w ap wè ou pi fasil tande yon chansonèt ke si w tande yon beken. Paske yo estime ke mizik beken nan se yon mizik ki rale mizè. Mizik beken nan se yon mizik, wi, yo defini l pou ou, wi. Se yon mizik k ap fè w pòv. Wi, men lè w tande Claude Barzouti, li fè w gran nèg, li fè w pasyone. Ou konprann? Grangou nan mouda w, ou pa konn ba, èske w konprann? Sa nou ye a, nou pa vann li vrèman. Se sa k fè otomatikman on moun rete sa l ye a, li sanse deranje w. Konprann lojik lan. Konprann lojik lan. Ayisyen pa renmen sa l ye a. W ap wè le pli souvan, menm sou rezo sosyo, yon moun ki natirèl, yon moun ki nòmal tankou Pè Jojo, li pa bon. San poutan ke yo pa konprann ke esklav se pa bèt yo k konn mèg. On moun ki won tankou Pè Jojo, ki gen bèl dèltoyid, y ap di w a gade gwosè fal li. Men yon lòt ti bredjenn grangou ap touye l nan yon basement, l ap manje noudo, ap pran pòz sexy l, paske konsa m wè yo fè l bò isit la la a. Ou konprann? Grangou ap touye yo, yo pran pòz sexy yo, epi sa w tande a la, yo di w men sa k sexy, men sa k byen kanpe, san yo pa konprann ke moun sa y ap gade a gen dwa se yon moun ki malad anpil. Le poukwa? Paske pou fè sexy, fò w pridan paske ou ka dezidrate. Èske w konprann lojik la? Oh, nan fè sexy ou ka dezidrate wi, paske fò w pa pede manje, fò w pa pede bwè pou kò a ka dry. Hein? Epi men kòman w fè sexy? Ou pa konprann? Ou ka yon moun ki byen malad la, ou pa konnen, pandansetan w ap jere sexy w, ou konprann? Men lè w al kay doktè, se doktè k ap di w kèt. M panse kò a dezidrate wi, li manke tèl miltivitamin wi, m panse si w te pran tèl vitamin li t ap ede w wi, san sa, yon bon maten w riske leve, w endispoze wi. Ou pa konprann? Sa vle di, se sa, sa nou ye a nou pa vann li. E sa k fè mwen menm m fè stil sou anpil moun sou rezo a. Rezo a se moun ki pa pase krèm nan k lèd. Se moun ki pa pase krèm nan po l gra. Ou wè jan nou fòkè? Pandansetan sa nou ye, Sentaniz refè, nou ye a nou pè l. Sa vin rann ke ou vin nan yon mond la a kote ke pou w di la sa kominote a, pou w update, voilà le mot. Pou w update, ou oblije mache selon sa. Ou konprann yo di w sou rezo a la. A, koulè w la pa bon pitit, a. M pa gen pwoblèm a nenpòt fanm ki vle pwòpte po yo non, se nòmal ou ka pwòpte po w, but be careful paske kominote sa, sosyete sa n ap viv la se yon sosyete ki rasis anpil. Ou konprann? Li fasil pou sosyete a oubyen kominote a ba w lannwit pou lajounen. Ou konprann? Li fasil pou sosyete sa a ba w veritab pou labapen. Konprann lojik lan? Sa vle di se ou k pou ouvri zye w. Be yourself. Paske pa gen pi bèl sansasyon, pa gen pi bèl sansasyon lè w tèt ou. Ou wè lè w tèt ou, ou alèz. Ou pa depann de yon seri de bagay. M pa gen pwoblèm a okenn moun non ki mete yon grèf, yon plim je kòm yon plus. But adikte avè l kòmsi si w pa wè l nan je w, ou pa santi ke wi gen bon. M p ap fè pèsonalite men gen de moun la li pa gen yon dotòl sou do je l la, li p ap pran lari, l ap santi l ugly, l ap santi l pa bèl. Sa vle di se tout bagay sa yo. Vle di, ou konprann? Sa vle di, se sa m bezwen nou eseye konprann. Be yourself. E a chak fwa ou tèt ou, li pi bon pou ou. Salutations à notre amigo Siro. Paske lè w tèt ou, w alèz. Lè w tèt ou, li easy. Èske w konprann? Li easy lè w tèt ou. Paske lè sa ou pa nan goumen a anyen, ou senp. Ou konprann? Ou pa oblije se yon tatou pou met la, 13 tatou pou met la, pou santi w moun. Non. Li ka ajoute as a plus. But be always yourself. Ou konprann? E sa fè w wè mwen menm, azannaz, m al fè cheve m, ti cheve m byen ba, I feel good. M pa ta bezwen mete pè zanno, fè yon kip tatou nan ponyèt mwen, fè kaka pou m santi m moun. Non, non, m moun deja. Bagay sa yo, si m fè yo, ou mèt konnen se son plus. Bon, lide m di m fè yo, bon, lide m di m fè yon tatou, m fè l. Lide m di m pèse zòrèy mwen, m just fè l. Men li pa lesansyèl, li pa evidan, m deja yon evidans deja. M deja yon lesansyèl, m pa oblije vin la, ou konprann, m ap kale de bò tèt mwen, fè kaka, fè grimas. Non, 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 non. E m fyè de tèt mwen, m fyè de jan m ye a. E sa fè gen anpil moun ki pa ka bese m. A chak fwa w ale pou w al bese m, m just raple w ki diferans ki gen ant mwen menm avè w. Ou konprann? Ya fè m ri yon seri de moun anvan yo monte rezo a la. Oh, m gon milyon! Men lè w ap gade lavi yo, lavi yo pa sanble yon dola. Se menm jan yon seri de moun la ki vin la ki di w, oh, sa se yon mayo Gucci wi, se yon tenis Armani wi. Ou konprann, epi ou wè l met rad la sou li, li pa sanble 3 dola. Ou konprann? W ap wè yon moun k abiye nan Goodwill, wi. Goodwill la se kote yo vann ras, rès rad, rad veteran, moun ki pa met rad sa yo ankò. Ou konprann, olye yo ta voye yo Ayiti, ou bay yo nan Goodwill. Rès bagay ou pa sèvi lakay ou, ou konprann, w ap move. E pa tout bagay w ap pote, e pa tout batanklan w ap pote. Rès la ou gen dwa mete l nan mouda machin ou al bay li nan Goodwill, paske li ka itil yon lòt moun. Paske gen de moun nan state la la, gen anpil moun. Gen anpil moun nan state la la k achte de soulye k pa mete yo 3 fwa non. Do you understand that? Ou konprann? Mwen menm gen de tenis m achte m pa mete yo. E pa ot ke m gen pwoblèm avè yo non, but m santi maybe yo demode, m pa mete yo, m just bay yo nan Salvation Army. Gen de ti chemiz mwen te genyen m sot Ayiti avè l. Tankou m te gon ti chemiz kawo damye. Ou konprann, sou konn mozayik ki fenk poze. M pa mete ti chemiz sa ankò, se youn nan, se zafè m ap chèche ansyen foto m yo. Se youn nan pi bèl chemiz m te renmen. E chemiz sa kiyès ki te ban mwen l? Se te tonton m ki te ban m chemiz sa. Ti chemiz la gon seri de kawo ladan l, sou konn mozayik. Ou konprann? M te gon seri de bèl chemiz a flè. M antre isit a yon chemiz a flè. Sè m ki te voye l pou mwen. E pa Hawaii m ta prale non. Ou konprann? So, m vin twouve ke li demode, paske de nos jours la, se yon kesyon de gran lam d'Adidas, Nike. Si w pa met sa yo, si w pa met bweng, ou santi w pa moun. Non, mwen menm, mwen met bweng. Mwen met sa ki senp yo tou. Ou konprann? Paske mwen menm, mwen plis vle pwomote tèt mwen de fason jan m ye a. Paske m se yon moun, m se yon egzistans. E se sa fè a chak fwa yon moun deside di m, a pè Jojo fò w chanje wi, m santi w se ènmi m. M santi w pa renmen m. M gen dwa ap fè yon bagay ki pa bon, just ban m yon konsèy, konsèy pa lòd. Men m pran l si m vle. Paske sa m ye a se mwen li ye. M pa ka chanje pou m fè yon moun plezi. Se menm jan gen de moun la, DNA a di kisa moun nan ye. Moun nan se yon chòwèt li ye, moun nan se yon dayila li ye. Pran l, mete l, paske se pi move bagay lè w ap kache tip de moun ou ye a. Semèn nan gen 365 jou ladan l, gon grenn jou k ap avili w kanmenm. Èske w konprann? Ou konnen tou kòm gason gen de fanm ki pa aksepte fè 3 mwa oubyen 1 an a yon sèl nèg. Fò yo chanje ekip la. Fò yo chanje ekip la fanatik. Ou konnen cheat vin tounen yon disease, sitou nan state sa n ap viv la la. Ou konnen gen de fanm menm lè w ta ofri l yon bag la pou marye avè l, se youn nan pi gwo deranjman. Ou panse se youn nan pi gwo byen w ta ka fè l? Se youn nan pi gwo deranjman w ta ka fè l. Ou konn le poukwa? Paske otomatikman w ofri l yon bag pou l marye, li pral di kèt mesye, nan tout bwa sa yo m te gen la, m pral ret a yon sèl bwa, o Jezi m ap mouri. Paske chak bwa yo vin a diferan tip de feeling. Ou konprann wi, cheat pa bon non. Cheat pa bon. Men pa gen pi bèl bagay lè w ap cheat. Se menm jan ak kleren. Kleren pa bon non timoun. Kleren lè w bwè l twòp depi w fè eksè ladan l, l ap fucked up kidney w wi. Men pa gen pi bèl bagay lè m high. Konprann wi. Paske gen de fwa pou bliye yon seri de sousi, w oblije pran yon chat wi. E pa fòt ou non. Sa vle di menm jan ak cheat la, cheat la vin tounen yon disease wi. Gen de fanm lè w ba l yon bag, ou ba l bag la 2 premye ane a l ap kenbe karaktè l men twazyèm ane a m p ap ba w manti. Ha lè mò chacha a monte l, mò moun gate a. Ou konprann? Paske gen de fanm malgre yo marye yo pa janm lage nimewo ansyen kòstòmè non. Konprann lojik lan. Gen de fanm ki konsa la, pa janm lage nimewo. Ou konprann yo gen dwa pa rele kòstòmè, men jou 7 mare 14. Paske anpil nan nou se gason ayisyen, nou e gon grenn jou fò nou fè yon kaka kanmenm. E vakabon deyò a k ap veye madanm ou pou l filange l la, se nan kaka w la l pral jwenn benefis li. E l pral di w, a bon m te di w sa, m pa di w kaka sa se yon vakabon. Kòmsi li menm li pi bon wi. Men se menm kaka yo, menm jan a fanm deyò. A bebe m pa di w manzè pa bon, e pa ou k te pran l pou moun. E m ap soufri la, m pa janm jwenn yon plumen d'amour. E se konsa. E di se tout bagay sa yo. Kèt m bezwen, m bliye headset mwen menm. M ap sonje pou m pran kas la, m bliye. Ou konprann? Cheat pa bon. E pa gen pi bèl bagay lè w ap cheat. Ou konprann? Men cheat la gon lòt feeling, moun nan lè l pa pou ou. Ou konprann? M p ap ankouraje pèsòn moun ap cheat, men I used to be cheating. Se pa konsa anglè a di l bon? M byen plase patisipe pase a. Ou konprann? M te konn abitye cheat. Ou konprann, moun w ap prete wach manman ki pa moun, ou pa bay moun ranje kò l pou l pran l konsa non. Pa bay moun yo fè bri konsa non. Pa bay moun fè asis konsa non. Moun ki konnen bwa a pa pou li a, pa fè twòp makak. Ou konnen, ou konn bagay la se yon prestasyon moun nan vin remèt. Sa di gen de moun lè y ap bay prestasyon, yo vann prestasyon. Ou konprann? Lè y ap bay prestasyon, yo vann nanm yo nan prestasyon. Èske w konprann? Ou wè moun nan w ap, e se sa, paske li menm li gen objektif lè l ap nan prestasyon l lan. Objektif pa l la se pou l atire atansyon w. Konprann lojik lan wi. Objektif pa l nan prestasyon l lan se pou l atire atansyon w pou l ka kenbe berejèn sa pou kò l. Afè lè w ap ba li, tande, woy, oh, jezi, woy, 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 gade m gentan vini, woy, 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 woy. Tout yon seri de odas. Konprann lojik lan lèzanfan. Oh yeah, thank you, I used to be cheater. Thank you. Thank you so much, Nadia Shaw. Thank you. Ou konprann? Sa di moun nan lè l ap remèt ou prestasyon an, li vann nanm ni nan prestasyon paske fò l kapte w. Si petèt se yon kontra, paske nou chak chak koupe pa fèt a menm kontra. Gen de koupe ki fèt se yon kontra 100 dola li ye, gen de koupe se kontra 200 dola. Gen de koupe se yon kontra mortgage li ye, gen de koupe se kenbe w la k sou non w. Gen de koupe se manje timoun nan, wi, gen de koupe se woulib. Paske chak koupe yo pa fèt a menm definisyon. Konprann lojik la. Gen de koupe, wi, a, tout koupe yo fèt a yon kondisyon. Konprann? Se afè si w wè chak koupe k ap fèt ou panse se lanmou k fè koupe yo. Non, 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 non. Gen de lanmou e pa koupe k fè l. Se jis yon, gen de koupe se pa lanmou k fè l, se just yon kontra. Like, pa gen pwoblèm non vwazin, ou pa gen machin, m ap ba w woulib chak maten, men w konnen. Konnen de lè m bezwen moun pou m fatige, fò w ede m tou, ou konprann se yon kontra. Èske w konprann? Gen de moun tou, se difikilte finansyè ki koz ke l ouvè pye l ba yon vakabon fè de kout bwa. Bon, basically, fò ta gon rezon kanmenm. Èske w konprann? Gon deal, gon pact, gon deal ki fèt. Ou konprann? Gen de koupe tou se yon rès kleren k nan sistèm ou, ou sot nan bal la la, ou di bon, aswè a la m pa benyen nan foure ankenn bagay anba kè m. Ou konprann? Wi, m pa benyen foure ankenn bagay nan trip mwen. Ban m fè vakabon sa a, wi, wi, wi. Ou konprann? Ban m pase yon feeling, gen de koupe se feeling, se, ou konprann? Men e pa tout koupe, chak koupe gon definisyon ki koz ke l fèt. Ou konprann? Gen de koupe tou se leson m ap ba ou, wi, m ap ba w knowledge, m ap montre, m ap eklere w, ou konprann? Sa vle di m ap ba w leson, fò m pran plimen. Bon, wi, okontrè, e bagay ki bèl, wi, mwen k pwofesè w, m ap kraze w, li bon, ou konprann? Gen de koupe tou se yon pòs ki bay li, ou konprann? Sa vle di, ou bezwen djòb la, ou bezwen kenbe djòb la, epi nèg la e sipèvizè w li, ou konnen l ka ba w hard time, pou w achte franchiz, pou, wi, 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 pou fè l nice nan djòb la, e sa fè tout moun gen dwa vin an reta, tout moun gen dwa pa ka vin an reta, epi ou menm lè w vin an reta, l di w pa gen pwoblèm, baby, ou konprann? Sa vle di, tout sa, wi, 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 tout sa se sòt de kontra. Èske w konprann? E pa, le pli souvan se pa lanmou non k fè koupe. Le pli souvan se kontra. Ou konprann se kisa n ap di? Ou konprann kòman antant lan ye? A enben vwazin, kouran ap bay pwoblèm nan zòn nan, mwen menm e kouran m ranje vwazin. M p ap kite w dòmi nan blakawout la, m ap chache yon ti fil kanmenm m konekte, met limyè lakay ou, epi sa w tande a la men grenn koupe p ap. Ou konprann? Sa vle di tout sa yo se yon sòt de kontra. Men ou menm, pa konprann se lanmou k fè tout bagay. Èske w konprann? So, se sa. Ou konprann? Like, se menm jan ou wè doktè a, ou al kay doktè a, doktè a di w, a pa fimen non, fimen nè pa bon. Kou ou vire dèyè do, ou wè doktè a k ap fimen de pòch sigarèt. Li menm wi k ap anseye w, wi. Li menm k ap anseye w, wi, fimen an pa bon. Men li menm doktè a gen de pòch sigarèt nan pòch li. Sa vle di, ou vin, nou vin tounen yon ekip viktim dè viktim, nou vin tounen yon ekip moun ki tonbe nan pwòp konklizyon nou. Èske w konprann? Sa vle di tout bagay sa ki gen dan lemonn, sa vle di fò w ouvè je w. Paske si w ap pase tan w ap fikse vi w a la mèsi de la sosyete, ou riske vin tounen yon moun, ou vin, ou riske pase kote tip de moun ke w ye a. Paske ou s on tip de moun, ou s on pwototip, ou s on spesimèn. Ou gon karaktè, ou gen defo tou. Konprann lojik lan. Men si w ap koute kominote a k ap di w dis, k ap di w dat, yon kantite règ pou w aplike, ou riske pa moun ou ye a. Ou konprann? M te gen dwa yon vòlè, men doesn't mean ke m se yon move moun non. Petèt vòlè a se sèl opsyon ke m genyen. Waw, men l pa bon. Poukisa se jan de opsyon sa m genyen? Konprann lojik lan. M te gen dwa yon fanm ki bouzen anpil, but bouzen an se sèl opsyon m genyen nan sektè kote m ye a. Damn, man, poukisa se bouzen an m ye? Konprann lojik lan. But, nan mache chichta, ap fikse vi w a la mèsi de la sosyete, ou riske vin tounen yon lòt tip de moun. E se sa k fè gen kèk aksyon, lè nou afiche l, nou etone moun. Ann pran egzanp byen senp, yon pastè k ap pran pòz bon moun li. E bagay ki funny, ou wè pastè a legliz la ap preche kont moun k ap fè adiltè. Men pa gen moun ki fè adiltè ki pastè. Ay tout ti manm koral yo fò pastè a. Ou konprann? Fò pastè a de tout. Ou konprann? Pastè ap preche kont adiltè wi, li gen 2 fanm nan foul la, nan piblik la ke li gwòs. E li gen kontra avè yo, m pral lage yon nèg lanmò. Nadège, poze w wi. Pa bezwen fè bagay la fè pawòl anpil, ou konn se yon pastè byen. Poze w m pral lage yon nèg lanmò. Gen anpil pastè ki fè l konsa Ayiti. Pi l leve nan maten la, l ap priye, O Letènèl, fè yon revelasyon. Sè Nadège, Jezi di m se Jewòm k ap bon pou ou. Wi, nan non Jezi. Ah, chalababa. Epi, sa w tande a la, yo konekte w a yon lòt inosan. Èske w konprann? Li konekte sa a yon lòt inosan. Epi timoun fèt, timoun sanble a papa espirityèl legliz la. Epi w tande yo di w, wi, yo te di Jewòm pa ka fè pitit, men li kwaze a sè Nadège. M te di w sa se jou w la k poko rive. Èske w konprann sa w tande a la, men ni. Konprann, nous sommes tous victimes des victimes. Ou konprann? Epi sa w tande a la, m pa tande pastè Billy menm. Kote pastè Billy? Sa l regle anba a? Ou konprann? Mwen menm m rayi lè n ap pran move egzanp. Legliz la ap pran pastè Billy. Pastè Billy se ti medam yo ki te vyole l. Se ti me, wi, l ap ba yo kòb lakòlèt, epi ti medam yo ap achte iPhone, fè videyo, bay pastè Billy plezi, gouyad, gouyad. Ou konprann? Epi pastè Billy, m pa t wè, nan videyo a, m pa t wè ki koulout la ki te ka fè timoun ta. M pa t wè kot koulout pastè Billy, hein? Men pastè State la pa pran san l pou vizyalize lè choz. Mwen menm sa m di nan mouda Billy la, se chatiyèt gigit li ye. Kote kisa l te ka fè timoun? Wè timoun yo t ap danse tou nan videyo a. Pa m pa sa ap midi, sa ap midi, m pa jwenn anyen. Sa ap midi. Se yon kòb yo fè kri. E konsa wi. De timoun yo di pa gen pwoblèm pastè Billy ba nou kòb la kòlèt la n ap ba w plezi. Epi pastè Billy al nan otèl, timoun yo yo menm. Ou konn bò isit la la yo p ap kite telefòn yo atè. Konprann epi y ap filme, y ap midi, y ap midi, epi kou pastè Billy di bon m p ap bay kòb la kòlèt ankò non paske biznis legliz paske kòb la kòlèt la fò eksplike lòt moun kote l ale. Kòb la kòlèt la pa ka pèdi 2 fwa. But timoun yo enjoy feeling nan kote ke yo bezwen kòb la kòlèt la nan men pastè Billy epi yo fout pastè Billy nan lari. Men si state la t ap regle yon bagay serye, ou konprann, nou pa ta byen kondane pastè Billy, ou konprann. Pastè Billy pa fè timoun yo, kote, eh. M ap gade lòt la k ap filme videyo. Moun konn ap fè bagay pou ap filme videyo. Bon ba antre anba trip ou kwè swap swap. Ha! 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 Souf ou anlè. Hein? Lòt la ap filme epi lòt ti pitit la li menm ap shake ap danse. E nou pa jwenn anyen. Hein? Pastè a pa fè. On sa de gran lam pastè la. Bon, bon, bon. E pou timoun yo fè erè sa la. Timoun yo t ap fè jounen ap dòmi wi. E timoun ap pa pa di pa pa di pa pa di pa pa di woy pastè Billy pa fè anyen. E konsa yo t ap chante nan legliz la. Anyway les enfants. Li 56 wi. Kòm se yon peyi ki gen lwa ladan li la, depi fanm nan di w, m pa, wi m pa t konsan, ou konprann, m pa t konsantre, m pa t dakò, so li te fè m li, yo, lè y ap bay manti, bò isit la e kote fanm bay manti anpil, lè y ap bay manti, yo konprann yo rache yon plim nan tou nen yo, m pa konn si nou prete atansyon al gade dokimantè R. Kelly a sou, I mean, sou, I mean, Netflix, pèdi tan al gade. Wè lè medam yo ap bay manti bò isit la, Yo rache yon plim nan tou nen yo dlo kouri nan je yo. Wi wi wi. Manti wi. Manti. Ap fè m renmen peyi m. Moun nan gen dwa di w te rape li depi moun nan te dous, case la dismiss. Pa gen rape ladan l. Ou konprann moun yo konn ap rape moun pou dous, pou ap fè l ti sou ap gouye. Èske w konprann tout vin a menm vèsyon an? Oh, ok, li konsa bla bla bla. Èske w konprann li rape me? Li di ou te dous, ou t ap gouye w fè alsiyis. Kòman moun ap rape moun? Lè moun ap rape ou se dan di w bay. Lè moun ap rape ou pa ka vini. Bon medam yo vini, yo tèlman vini, yo pipi wi epi yo kriye devan jij la. Rizèz. Ap fè w anpil nan yo la. Y ap granmoun yo pa gen nèg wi. E gen de manti ou fè manti a swiv ou. Pa gen manti ou bay manti a pa swiv ou non. Ou konprann? Kou yo pa nan vakabon ankò yo fè nenpòt manti pou yo blo nèg la. Èske ou konprann? But ou menm si ou pa entelijan ou menm, ou konprann? Ou riske pran nan manti yo a. Ou pa konprann? M di w m pèdi tan m ap gad dokimantè R. Kelly a. Wi m ka konprann ke R. Kelly, ban m bay pwen de vi m ladann tou. R. Kelly yon ti jan deregle, paske si R. Kelly te konn pran granmoun fo dan parèy li, ou konprann, lepè parèy li, se bagay sa k gen la wi, detounman minè. E pou sa yo chaje l la, e sa k fè l pran prizon an. Paske timoun yo pa gen laj, li renmen avè yo. Non, pran lepè parèy ou, pran gwo souf parèy ou. M konprann se yon rapò ye wi, Bembè se black ou ye, nou pa gen chans. E se toujou 2 black yo mete pou detwi yon grenn black. W a pil kòb sa lan men w, w ap fè siksè, bon de nos jours R. Kelly lage nan Cash App wi. Gon pakèt rapè nan Hollywood ou konn wè. Ou konn wè rapè a Hollywood ap byen pase. Epi al gad lavi l pandan m ap pale avè w la la genyen se Uber y ap fè wi. Gen anpil nèg se Uber y ap fè tèlman peyi a dwòl wi. Sa l ye, yo atis, yo jènjan, yo lage kòk yo patou, dayè yo jèn. Ou konprann w ap jwenn yon ti chòrèt kanmenm ki pran ti bounda l nan yon chwa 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 epi w ap bay plezi, li gwòs, epi w vin gwo rapè, w gen lajan, epi l tonbe krela, l al nan kot la, l al fout yon child support a pri atis. E child support a pri atis, se pa menm child support a pri Pè Jojo. Ou konprann? Se pa menm child support a pri Pè Jojo k ap fè 500 dola pa semèn. Non, pa gen kaka konsa. Mwen m leve leta pran 80 dola lan menm epi l di w wa rele timoun nan si w vle. E se woulib sa anpil nèg pran. Men lè w se yon atis ou Hollywood, w ap pran Oscar, w ap pran award, w ap pran dis. Child support ou se te bagay kokayin. E jij la ap make sure l chaje w, sitou si jij la konn ap gade w nan televizyon. Konprann lojik lan. Men kòman yo ruine Black, wi, men kòman yo ruine Kale, R. Kelly, wi. Nou dènyèman la se 3 rapè k met ansanm pou bay yon ti kòb pou peye lawyer pou li malgre sa l still dèyè bawo. Tout medam yo fè figi yo di. Menm sa, m pa konn si nou konn ap gade yon epòk R. Kelly te konn ap nan videyo ki di w I wish, I wish, I wish. Menm sa k te konn ap penyen tèt li a vin temwanye. Oh, lè m vin penyen tèt R. Kelly, panse tèt li m pral penyen. R. Kelly fè m penyen kòk li. Ou konprann? Tèlman medam yo bay manti. Enben lèzanfan sur ce l deja 8 è. M pa ka rete. M pral nan penitans mwen an. Ou konprann? Ponche m al nan ti penitans mwen an. Sa ou konnen. M pral fè degouden m nan. Ou konprann? Medam yo rizèz laplipa ladan yo bò isit la. Y ap fè w pridan avè yo. Ou konprann? Yo pa vle bwa fè siksè. Depi bwa fè siksè. Fè po fo pay pou yo bouli bwa. Epi kou bwa di yo dekakòde de bwa ap mechan. Mwen m fenk ka antre nan 5 mèt 50 nou. Bann sanwont, bann granmoun sanwont. Mwen gen santiman, òdè ti santiman sou Amazon, sou eBay. Pou mwen gen santiman. On nèg kite nou, sispann kite bagay dezespere sa ap kriye woule atè. Kòmsi bann manman nou mouri nou pap kriye fè grimas konsa non men kou on ex kite nou nou wè bwa ap pwospere bann anraje nap woule atè bann sanwont. Bonne journée.